Ki mele m, m panse ke sa t ap manke a devwa pa m si m pa t fè yon ti pale de mizik sa. Ki mele m se yon pati ki nan Qu'est-ce que la vie ki fè yon pakèt pale anpil, epi ou vin ak yon pwojè mizik epi men sa l bay. So, se menm bagay la tankou sa se te nan Rosalinda ke nou menm Zenglen nou te konn fè l. Epi ki vin bay kontwòl la. Ok, ok, ok. Ki vin bay kontwòl la, so nou gen abitid lan, nou. Nou jwenn yon bagay nou live epi nou. Yeah, yeah, yeah. Manman se te nan BS, manman moutre m papa m. Fanatik yo, do you care? Say.